Bonjou tout moun, byenvini sou Aktyalite Foutbòl. Real Madrid mete youn nan meyè milye teren l yo sou mache transfè a pou sèlman 50 milyon ewo. Nan peyi Lalmay, laprès avèk gran pèsonalite yo pa sispann pase Premyè Lig la nan betiz. Eden Hazard fè gwo prediksyon chokan sou Vinicius Junior. Chelsea pa t sèlman pran yon rakle nan men Paris Saint-Germain, li pran yon rakle nan men laprès anglèz tou. Tottenham deja sible 3 ranplasan Igor Tudor ki rive nan ekip la sèlman yon mwa de sela. Endrick te fè retou li ann Espay, Federico Valverde te devwale sekrè ki te rapòte triple istorik sa. Rete kole avèk nou, nou pral devlope pou ou tout pwen sa yo. Daprè jounal Marca ak jounalis Matteo Moretto, Real Madrid deside mete Eduardo Camavinga sou mache transfè a. Sitiyasyon milye teren 23 zan sa nan Santiago Bernabéu a vin konplike anpil. Alvaro Arbeloa te menm kritike li piblikman apre absans li kont Celta Vigo, epi li te prefere jèn jwè Thiago Pitarch ki gen 18 an pou l jwe kont Manchester City. Camavinga te sèlman antre nan dezyèm mitan an. Kounye a, klèb la pare pou koute òf yo. Kontra li ap fini an 2029, men yo mande omwen 50 milyon. Gen kèk rapò ki di se 70 milyon epi ki negosyab. Plizyè klèb nan Premyè Lig la deja ap swiv chemen jèn milye teren sa a. Acha li nan Real Madrid te koute 30 milyon ewo soti nan ekip Rennes nan an 2021. Li te rann sèvis li kòm milye teren epi anpil fwa kòm lateral goch, men li pa t janm rive konble nivo Kroos avèk Modric te ye nan ekip la, menm lè blesi pa t ede li tou. Real Madrid avèti tout moun ki enterese pou yo vini sou tab la, li Camavinga sou mache transfè a. Tout peyi Lalmay pa sispann pase Arsenal avèk Premyè Lig la nan betiz. Bayer Leverkusen te fè match nul 1 a 1 kont Arsenal nan uityèm de final Lig dè Chanpyon madi pase. Yo te louvri skò a sou yon kònè pa Robin Andrich, men Arsenal te rive egalize nan dènye minit match la gras avèk yon penalite jenere men ki te transfòme pa Kai Havertz. Depi lè sa, medya alman yo pa kite Premyè Lig la an repo. Kasper Hjulmand ki se antrenè a te di pa gen penalite ditou, abit la te dwe tcheke var avan li sifle li. Kapitèn Andrich li menm te ajoute, Se inadmisib pou yon abit bay yon penalite nan nivo sa a. Plizyè jounal tankou Süddeutsche te rele penaliti sa a se yon wont pou foutbòl la. Yo te kritike tou yon fot ki te fèt avan aksyon sa a sou Eze ki ta mennen aksyon gòl la. Nils Petersen te di, Nou bat Arsenal avèk pwòp metòd yo, nan menm limit legalite a, sou kònè. Jounal Frankfurter li menm te ale pi lwen, li di siperyorite Premyè Lig la se yon mit. Galatasaray bat Liverpool, Real Madrid kraze Manchester City 3 a 0, Paris Saint-Germain bat Chelsea 5 a 2, Atletico Madrid imilye Tottenham 5 a 2. Anglè yo bezwen pitye abit yo pou yo pa pèdi. Yon semèn nwa pou foutbòl anglè a. Eden Hazard, ansyen jwè Real Madrid, te pale sou Vinicius Junior nan yon entèvyou. Li te defann brezilyen an ki souvan nan mitan gwo polemik akoz ensilt rasis ak pwovokasyon. Li gen anpil bagay nan tèt li avan li kòmanse yon match. Pafwa, mwen di, podyab li. Li konnen sa ki pral rive, e pa janm gen sanksyon kont yo. Sa dwe difisil pou li. Mwen pa ta sezi si l pran retrèt li a 30 an sèlman. Li te ajoute ke Vinicius se yon jwè eksepsyonèl ki renmen foutbòl ak plezi, men moun pale plis sou sa li andire pase sou sa li fè sou teren. Se yon prediksyon ki mete tout mond foutbòl la nan pale. Anpil jounal ann Angletè te trè fache kont Chelsea apre pyèt prestasyon yo te genyen kont Manchester City a, tankou Sky Sports, Daily Mail, The Guardian, The Sun, Daily Mirror, yo tout nèt te rale raso yo pou frete Chelsea. Chelsea te pran yon kalòt marasa 5 gòl a 2 devan Paris Saint-Germain nan Parc des Princes lan nan uityèm de final ale Lig dè Chanpyon an. Yo te retounen 2 fwa nan match la kote yo te egalize 1 a 1 ak 2 a 2 gras a gòl Malo Gusto e Enzo Fernandez, men yo te tonbe nan dènye 20 minit yo. Bradley Barcola te make premye gòl la dizyèm minit, Dembélé dezyèm gòl la nan 45èm minit, Vitinha te make sou yon erè de Filip Jorgensen nan 74èm minit e Kvaratskhelia te mete 2 gòl 86èm e 90èm pou finalman bat ekip la 5 gòl a 2. Liam Rosenior, ki se antrenè Chelsea, te deklare, Nou te byen pandan 75 minit, men 15, 20 dènye minit yo te fou pou nou. Sky Sports te rele l yon kochma rapid. Daily Mail li menm te kritike desizyon pou kite Robert Sanchez sou ban an pou titilarize Jorgensen ki al fè erè sa a ke jounal la te titre tankou yon dezas. The Sun li menm te pale de yon erè katastwofik. The Guardian te di sitiyasyon an jenan anpil pou gadyen danwa a. Tout laprès anglè ap kritike mank sanfwa jwè Chelsea yo. Sa te vin pi mal paske okenn klèb nan Premyè Lig la pa t rive genyen nan uityèm de final ale Lig dè Chanpyon an. Tottenham deja mete 3 antrenè nan tèt li pou ranplase Igor Tudor. Aprè sèlman yon mwa, li te nan pòs la depi 14 fevriye 2026, li te pèdi tout match li yo. Epi imilyasyon 5 2 kont Atletico Madrid la, ranplasman Kancki nan 17èm minit te fè vestyè a vire do ba li. Jounal The Sun rapòte ke jwè yo te choke pa trètman sa a. Kounye a, Spurs ap chèche yon ranplasan. Yo vle yon antrenè pa enterim pou asire mentni avan ete a. Non priyorite yo se Sean Dyche ki lib depi aprè Nottingham Forest te revoke li. Jounal Evening Standard mete Mauricio Pochettino, ke li menm li konnen klèb la e sipòtè yo apresye li anpil, men li okipe avèk seleksyon Etazini an pou jiska Mondyal 2026 la. Telegraph li menm apwouve Roberto De Zerbi. Gen lòt non tankou Ryan Mason, Robbie Keane k ap sikile. Igor Tudor ap rete jiska match Liverpool la dimanch swa, retou kont Atletico Madrid la. Yon eksperyans ki vrèman dezastre pou antrenè kwowat la. Aprè viktwa 3 a 0 Real Madrid kont Manchester City a, Thibaut Courtois nan zòn miks te pale de Antonin Kinsky. Li te di, Mwen pa t gade match la dirèkteman paske pitit mwen t ap jwe yon match amikal. Mwen te voye yon mesaj sou Instagram pou li. Sa difisil pou li. Mwen pa t pase menm bagay la. Men apre match kont Ajax nan Santiago Bernabéu a an 2019, mwen te pran anpil kou tou. Li te ajoute ke teren Metropolitano a ka difisil anpil. Li pa dakò avèk chanjman nan 17èm minit la. Petèt ke li te ka fè bèl arè si li te rete. Yon jès solidarite ki montre anpil klas ke gadyen kore gadyen, ke Courtois te fè konnen se pa yon djòb ki fasil ditou. Retou Endrick an Espay la pa t pase inapèsi ditou. Aprè plis pase 3 mwa depi li kite Real Madrid pou yon prè nan Lyon, li te retounen an Espay pou l ta jwe kont ekip Celta Vigo a nan Europa League. Avan match la, Marca te rapòte ke Endrick te make yon double kont Celta Vigo nan Copa del Rey sezon pase. Jounal AS bò kote pa l li menm te di Celta ap chèche revanj li nan Balaidos la kont Endrick. Jounal La Voz de Galicia te rele Endrick danje nimewo 1. Depi lè li rive nan Lyon an, li te deja jwe 10 match, li make 5 gòl epi delivre 4 pas desizif. Efektivman, jan jounal yo te anonse l la, veritab danje a se te Endrick kont ekip Celta Vigo a. Endrick te rive egalize pou ekip Lyon an nan 87èm minit pou te sove yon match nil e kite eliminatwa pou uityèm de final Europa League sa a ouvè, sitou nan match retou a ke Lyon ap lakay li, li pral resevwa ekip Celta Vigo a. Endrick te fè plis ke 8 pwen nan match sa a, li te vrèman egzòbitan. Nou kapab di se sa yo rele kòk bon ras la. Fede Valverde te devwale sekrè li aprè li te atomize Manchester City. Se te yon match istorik, premye triple nan karyè li nan 22 minit kont Manchester City. Li te pale nan zòn miks nan mikwo Movistar. Li te di se enkwayab. Mèsi koyekipye m yo pou konfyans yo, staff la ak sipòtè yo. Se pi bon match nan karyè m, sitou nan nivo gòl. Mwen te pran plezi. Antrenè m mande m pou m te atake depi dezyèm liy yo. Koyekipye m yo tout te ban m bèl pas enkwayab. Li te pale tou sou defans lan. Nou te aji tankou frè. Nou dwe aji tankou frè, kouvri youn pou lòt. Ekip la dwe ini. Konsènan match retou a nan Etihad Stadium nan, nou dwe jwe tankou skò a te 0 0. Paske ekip Manchester City sa a se yon ekip ki difisil anpil, anpil, anpil e nou konnen kisa k ap tann nou lòt bò a. Mèsi paske w t ap swiv aktyalite foutbòl sou Footbology. Pa bliye di nou nan kòmantè a, èske se ap yon bon chwa pou Real Madrid kite Camavinga ale? Epi pa bliye like, abòne pou kapab toujou rete konekte avèk Footbology pou tout nouvèl foutbòl.